pase la? Men kisa w mete m la menm? Sa m wè la? Kisa w mete m la? Talè cheri. Kisa w wè? Ah! Baz ou mouri. Non ou mouri. Sa k ap pase la? Kòman la? Ou kanpe la? Sa m wè la? M pa konnen non. Ou genlè konnen se ti grimas la w te mete deyò avanyè a. Gade, ou konn sa w ap fè. Al jwenn fanm ou an tande. Ou fè gwo erè la. A ou kite l. Oh, ou panse m ta pale yon bagay serye avè w? Ah bon? Ah bon kisa? Ah bon kisa? Kounye a m konprann jwèt ou a. Ah e konsa? Wè. Penbèch. Pase la, pase la pou la fout ou deyò isi a. Cheri, ann ale. Ah, te konprann. Cheri, swiv mwen. Mete tou, mete tou, mete. Sa k pase w menm? Se pa depi avan yè ou kanyan kan, sa w genyen menm? M pa gen anyen cheri, m pa gen anyen. Bon depi avan yè m wè e deyò w vle rete epi w ap fè ti figi w fè w mal. Li pa fè m mal. Gade eta manzè mesye. Wi, an palan de sa, bon avan yè m kite w anndan a Lyon epi e jis deyò m al jwenn ou. Cheri, yo te di anndan an fè cho, m te di ann sòti deyò pou n al pran ti van. Bon oke, m pa gen pwoblèm ou te sòti. Bon e sou kwis m jwenn ou. Sa k ap pase w la menm? Li pa vle m chita atè a pou m bat sal. Cheri, an palan de sa, kòb Lyon te ba w la pa t bon vre? Ou pa t wè l pa t bon? Ou pa te nan figi l m te voye l? Si l te bon, m pa t ap chanje kòb la. Bon m manke menm mouri menm. Men cheri, Lyon dwe m wi. Kòman Lyon dwe w la? Bon w pa t gen kòb li dwe w? Li dwe m 50 dola. Li fè bagay avè m pou 50 dola. Ki fout kaka sa a? Kòman l fè bagay avè w pou 50 dola? Li fè bagay avè m pou 50 dola. Li fè bagay avè w pou 50 dola? Wi. Bon, oke. Monchè pitit, hey! Sa w konnen ki sa k rive m la, pitit? Si w pa di m, m pa konnen non. Ou sonje m te di w ke Lion te vin bare m anndan ansanm avèk mennaj mwen an, te mete nou deyò a? Enben, ou konn sa mennaj mwen an fè m la? M al kote li lakay li, lè m rive, m jwenn li avèk yon lòt fi ap byen pase. Ey, Blomay! M pa konprann. Ki fi sa? Mwen ka di w la fè m etone cheri. Sa k pase la? M pa konprann ou. Rele w depi maten nan telefòn, telefòn ou ap sone ou pa pran apèl. M pa konprann ou. Pou fi sa? Telefòn mwen dichaj m avèk madanm mwen. Telefòn ou dichaj. Kòman? Ou avèk kisa? M avèk madanm mwen, sa w genyen? Ki pwoblèm ou? Madanm? Kòman madanm ou an? Cheri m pa konprann. Zanmi w? Oh cheri. Mwen avè w l ap pale. Non m pa konprann menm pou m ap pale avèk madanm mwen konsa pou moun nan vin fè gwo bri sa nan zòrèy mwen. Ooh konsa? Ki pwoblèm ou? Ban m di w. Pou m parèt lakay ou pou te gen nèg ou, an pou w al fè m kouche sou kabann nan w al twonpe l, pou w ta vle m fè on bon fwaye avè w? A machè, pran tèt ou non. Pran tèt ou non. Bon m ka soufri menm jan, cheri, on ti bo m mwen. Chache moun w tande, al jwenn nèg ou pou rekonsilye avè l. W ap peye sa. Okay, mwen mennaj mwen di m li pa rekonèt mwen wi. Tèlman sezi. Men kòman bagay sa ye la menm? Se yon melanj pwason kraze nan bouyon? W ap pale koze pwason kraze nan bouyon. Li pa t janm konn si se te wòl segond li t ap jwe non. Sa l te konprann. Gen bon mennaj mwen cheri. Wè li, sa se yon pwason kraze nan bouyon. Wè, m gen bon mennaj prefere m. Men l deyò a la. Ban m rele l pou ou. Non, ou pa pran tan non ou menm. Non, rele l non. Ou pa pran tan. Ban m di l antre. E mwen k ap jwe. Alo cheri? Ya, m mèt antre wi. Zanmi m nan di pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Pale avè m kounya. Talè m pa t tande. Oh cheri kote w pral a zam sa? Talè w pral konnen. Pale avè m, pale avè m. Men cheri m te di sa deja wi, Lion fè bagay avè m pou 50 dola. Lion fè bagay avè w pou 50 dola. Kot 50 dola a? Nan kòb li te ba w al chanje a 50 dola a te ye. Kyèt mesye! An kounya la, li ban m kou, ou pran kou? Sa vle di kounya li fout ou pakèt pòz la pou mwen? Li ban m anpil pòz cheri. Epi tou l gon jan li mete m sou kabann nan. Li ban m pòz 69, yon lòt pòz ankò m tande k rele klorat. Sou tèt 50 dola. Wi, pou 50 dola. E l pa menm bon menm. Ann al nan mouda l yo. Mache. Cheri, sa w pral fè? Ann ale. Tou di m konbe ke l ba ou mwen pou m konn konbe bal pou m pral ba li la. 5 ke l te ban mwen, cheri. Abe li ba w 5 ke pou 50 dola. E chak ke yo pou 10 dola. Ann al touche kòb la. Mache. Kòman w pral touche kòb la? Fè rapid non cheri. Bonsoir chérie, ça va? Wi, achè. Bonsoir. Ah, ça va? Chita non, e moun kay mwen. Mezanmi, mèsi, mèsi, mèsi. Medam sa gen bèl konsa. Achte sa e nèg dous mwen, nèg vi m nan, nèg chans mwen an, fiyanse m. Eh, m kontan wi. Talè, tann, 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 tann. Kòmsi gon bagay m pa tande. Kisa? Fiyanse m. Wi, fiyanse l, e sa l di. Non, talè, talè, poko, poko. Yo, kanpe la. Sa pase misye la? Yo m fin cheri. Sa bay krezi nan moun, kisa w vann? 50 dola, 50 dola plimen pou ou cheri. Ki radòt sa, devan mari w la w vin mande m kòb plimen? Fè rapid non menn. Gad eta misye li menm, kòm sa w vin fè la? Non, fin ban m yon vye fo 100 dola, apre sa w vin plimen madanm mwen pou 50 dola ankò, epi ou pa menm ba li l menm. Fè rapid, bay kòb la. Ou vin la pou fo 100 dola oubyen ou vin la pou kòb plimen madanm ou an? Kòb plimen an m vin dèyè la. M pa gen kòb frè. Ou pa gen kòb? Non bon tande. Talè ou pral konnen si ou pa gen kòb. Ou wap tire an radòt wa? Ou poko konn sa map fè. Oh ou gen kran. Oh kòm fi pa gen kran. Bon ou fi sanwont tou ou menm. Yo e pa se pa. Oh sak pase misye la? Mwen map fann tèt li la wi. Men cheri gon bagay sou li pou kòb lan. Banm on pyès ou di ou pa gen kòb la. Ann ale cheri. Kijan moun fiyanse nou? Oh kòman sa cheri? Sa vle di pa la? Ah non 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 m pa konprann. Bagay la m fin gate. Tankou m pa konprann. Se yon pwason kraze nan bouyon kijan moun fiyanse moun?